Nou se Machann Zen Ayiti. Kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, nou pral chèche l pote l ba ou jan l ye a. Machann Zen Ayiti se sèl platfòm sosyal YouTube ki pa janm nan voye monte sou pèsonn. Nou pa vann zen. Sepandan nou toujou di w, prete nou je w ak zòrèy ou, pran ti chèz ba w, envite de twa zanmi kage byen kage sa w tande a, n ap ba w zen nètalkole. Fim k ap fèt! Fim k ap fèt! Bonjou bonswa tout moun, sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Pa bliye ke ou sou Machann Zen Ayiti. Nou se number one nan enfòmasyon sou YouTube. Jodi a la nou pote bilten enfòmasyon jounen jodi samdi 17 out 2019 la. Gwo pwen k ap domine aktyalite a, bandi ak zam sène wa vodou a ann Ayiti, Ougan Augustin Saint-Cloud pandan li t ap sòti Gonayiv yo menm tire sou li bal yo fè etensèl dife. Lapolis arete 3 prezime bandi nan Okap, nèg sa yo abitye brake moun k ap sòti labank. Viv Ayiti se non yon òganizasyon sosyo-politik nan peyi Dayiti ki onore plizyè pèsonalite politik tankou senatè Youri, Liliane Pierre Paul, Evalière Beauplan ak lòt ankò. Lanmò 100 jou se yon nouvo chèf bandi k ap evolye e ki ap eksplike kòman li touye moun e misye rekonèt ke li son vòlè men l di bagay ki rele kidnapin nan li pa fè sa ditou ditou. Nan Latibonit gon lòt towo ki debake nan Jan Deni pou al batay kont Savyen donk misye mete tèt ansanm avèk nèg baraj yo an palan de nèg ti sourit yo. Lòt bagay nou pral devlope pou ou ankò, gen yon gwo aksidan ki te fèt nan dat 15 dawou 2019 la nan Dèlma ki koze anviwon 2 moun a 11 blese. Se tout pwen sa yo nou pral devlope pou ou nan bilten enfòmasyon 17 dawou 2019 la. Avan nou antre nan detay, n ap di w pa bliye abone avèk chanèl la, e si w te gentan abone ou kapab envite de twa moun fè l. Verifye adwat bouton subscribe oubyen s'abonner a, klike nan klòch la. Depi w wè l sou pèsonalize, retire l mete l sou tout. Dèke w sou tout, ou kòrèk. Ann rantre nan koze a tou dwat. Bandi ak zam sène wa vodou ann Ayiti a, Ougan Augustin Saint-Cloud pandan misye t ap sòti nan vil Gonayiv nan yon festival vodou ki t ap fèt nan vil sa a, ebyen nèg yo tire 3 bal sou misye e selon sa donk misye te fè konnen ke li pa pran bal yo, yo tounen etensèl dife oubyen pousyè. Antouka, wa a li menm li gen ti pouvwa l wi si n ap swiv bagay yo byen. Antouka, Dieu soit loué ke wa a pa gen anyen. E donk yo pran machin nan, donk yo fè l desann, yo fouye tout moun yo, yo pa fouye l. E machin nan, yo mande anviwon 20 mil dola vèt kou powo pou yo ta ba li l, e menm telefòn li yo sezi a tout papye enpòtan. Plis detay. Nou pa bezwen pale twòp. Epi, menm tan li gade, tout moun desann rapid. Kounya la, bon, ou konnen moun yo desann, nou te gen 9 moun, e moun ki te chita nan bak e machin nan, e moun ki te chita devan, epi yo desann. Mwen menm, mwen toujou rete nan machin nan. Tout nèg yo ame. Tout nèg yo byen ame, gen gwo zouti nan men. Tout nèg ame, tout nèg ame, byen ame. Epi gen youn ki kanpe anfas mwen an nan sou kote a, paske mwen toujou renmen se mwen ki kondwi tèt mwen. Ou konprann? E ke epi nèg yo di m sa ke premyèman, pou m rantre avèk machin nan anndan. Dezyèmman, yo di m ke si m pa desann rapid, y ap gaye sèvèl mwen. Mwen di, mesye, non, monchè, ann pale pito, monchè, ann pale. Epi nèg la tire 2 bal sou mwen, pèsonèlman. Dezyèm eklè dife, yon twazyèm eklè dife sou mwen. Tire anlè. Epi kounya la, sou li, sou li. Sa yo tire sou mwen. Non, m te desann vit machin nan pou m pale avèk yo. Kounye a, kisa m fè? Mwen te gen yon ti baton. Wa Senklou, Wa Senklou. Sa yo tire sou ou yo, yo fè pousyè. Ou konnen, se kòm se pa m pa depann de tèt mwen, ou konprann? Toutafè, toutafè. Kòrèk. Kounye a, mwen pran ti baton Ginen an ki te nan men m nan, mwen desann a ti baton an, e telefòn mwen rete nan machin avèk tout papye enpòtan nan machin nan. Machin nan nan men yo? Wè, machin nan, yon Ford Ranger 2019, epi mwen desann. Kounye a lè m desann, misye di, o, an se ou sa k ap bay tout pwoblèm sa a? Ou konn sa k pase? M p ap manyen w, m p ap touche w, m p ap fouye w. N ap fouye tout moun k atè la nèt. Efektivman, yo fouye tout moun yo, yo pran tout sa k sou yo, epi yo pa fouye m, yo pa enterese 600 dola ameriken nan pòch mwen avèk 2000 dola ayisyen, yo pa pran l. Yo pa pran l, yo pa pran anyen, yo pa pran anyen sou mwen, yo pa touche m. Efektivman, yo pran machin nan, epi yo rantre anndan Kafou Fèy avè l. Ah, e Kafou Fèy yo rantre a machin nan? Wè, kounye a yo rantre anndan Kafou Fèy, epi a vrè di, yo pa, tout moun ki te avèk mwen yo, nou tout sòti bèl e byen, ou konprann, e mwen kontinye kounye a apye, mwen retounen bak fè kòmsi m ap tounen Gonayiv, apye, epi mwen rantre nan yon kay ki se prèske tou prè yon manman wayòm nan, men mwen pa rive nan kay wayòm nan. Kounye a m rele moun yo, m frape pòt, epi moun yo sòti. Lè m di se mwen menm, yo di mwen, o, se pa mesye Senklou m konn ap tande wa vodou a? M di wi. Li di men ki mirak lè konsa ou la, m pa konprann. Paske moun yo pa konnen m. Èske w konprann? Men an menm tan, yo leve, m prete yon telefòn nan men yo, m rele yon nèg ki se konseye espirityèl wayòm nan ki rele Pierre Noël Bien-Aimé Lama. M rele misye, misye te Pòtoprens. La, misye di ke bon, pa gen pwoblèm, rete la, fè lè, epi l ap voye pran machin lakay li pou vin chèche m kote a. Efektivman, li voye pran machin, li voye chèche m vrèman, e mwen rantre Pòtoprens ak tou le 9 moun yo, e ke, bon, lè m vin rantre lakay mwen, Pòtoprens, kounye a la, m ap eseye fè kontak. Bon, lè nou rele sou telefòn nan, mesye yo pran telefòn nan, yo di konsa, jiskaprezan, telefòn nan nan men yo, si nou rele la kounye a, se yo n ap jwenn. Yo di ke nòmalman, fòk yo bay 20 000 dola ameriken pou yo bay machin nan. Pou ka achte machin nan nan men yo? Pou ka Machin nan nan men yo. Pratikman pou reachte machin nan. E kòman? Se yon machin w ap reachte nan men yo. Bon, de tout fason, men mwen menm, malerèzman, tout lè nou konn tande m ap pale nan radyo, m pa janm pale mal de pèsòn, ni moun k ap tiye moun, ni moun k ap vòlè, ni moun k ap fè mal, e ke mwen sèlman m te toujou ap pale de lapè, m te toujou ap pale de tèt ansanm, m te toujou ap pale de chita pale, se sèl mwayen peyi a ka sòti kote l ye a. E ta sanble ke lè m ap di sa yo gen moun li pa fè byen, ta sanble kesyon vodou a m ap dirije a, gen de moun sa pa fè yo byen. E lè m di w sa, festival entènasyonal vodou a, monchè, m p ap ba w manti, li te byen pase, e te gen anpil moun, moun yo te sòti, e bon, m mèt di w, pou mwen, m te santi m kontan, e m te fè yon bèl seremoni nan premye jou a nan antre anvan m antre sou plas la, pou m te rehose e reyidrate egregò peyi an, e fòs peyi an, e zansèt yo, papa Desalin, konprann Bwa Kayiman, pou ke m te mande yo pou yo pote yon gras pou nou nan peyi a. Men sa k rive an, li ka rive pou plizyè rezon. Pou mwen menm, li byen, li mal, paske lavi a se de bagay li ye, se byen avèk mal. Sètadi ke si l bon nèt, bagay la manke yon bagay. Si l pa bon ditou, li manke yon bagay. Men si gen mal la ak byen an, lè sa a ou ekilibre nòmal. Sa vle di, sa pa fè m pè, sa pa fè m ni cho ni frèt, men senpleman, e ke nòmalman se vrè, gen moun ki ka pran l mal, ki ka di bon, poukisa se wa vodou, wa vodou, yo pran machin nan men l, yo pran sesi sela. Non, atansyon, lavi an, li gen de bagay, byen avèk mal. Senpleman, toutotan w ka fè byen, fè byen, toutotan w ka ede moun, ede moun, toutotan w ka respekte tout moun endistenkteman nan peyi sa a, kontinye fè sa paske li pa yon mal lè w respekte moun, li pa yon mal lè w se yon imanis. Lanmò 100 jou se yon chèf gang, yon nouvo chèf gang, misye e k ap evolye nan zòn Tomazo, towo sa ki te mete dife avèk yon bandi e non yon lòt gang misye te touye e misye te boule yo, nenpòt 7 akolit li, ebyen towo sa sòti nan silans li e misye e donk misye pale e de tout zak li rekonèt ke l konn fè e misye di ke kesyon kidnapin nan li menm li pa nan bagay konsa e misye menm bay e komisè zòn nan defi on gwo on pakèt pawòl piman bouk. Plis detay. Si mesaj sa rive maten bonjou, li rive aprè midi bonswa. Mwen menm se lanmò 100 jou pa gen jou. Alò pèp Tomazo ka tande l tout peyi a ka tande l tou. Mwen menm se yon brakiyèt pa konn pè frapè. Pa gen sa m fè m pa di m fè l. Alò le moman 2 bandi te nan bif, le moman 2 bandi te nan bif. Alò bandi ap di tenten, bandi ap pale tenten men chonje kisa w te di yon bandi. Chonje bandi a bandi kisa w te di yon bandi. Le moman nèg la vin mande m alye, nèg la mande m alye pou l rale m sou kòd pou l fann tèt mwen. Mwen menm so smart m itilize plan m byen. Pandan nèg la vin fè kidnapin ni, baz lamò pa fè kidnapin non fè tout vye zak. Apre kidnapin nou ka fè èvè sa nou vle, men nou pa fè kidnapin nan baz nou. Nèg la vin fin kidnape l, vin fin kidnape endyen, nèg la ap negosye sou non lamò. Nèg la ban m dosye, pa dosye m. E mwen kounya la chèf arete m, chèf son fòs legal, chèf la arete m, ban m baton, mwen m ka di chèf la konsa chet. Chèf, lamò nan men w e lamò nan men w. W ap touye m, w ap touye m. Le moman ki misye kidnape endyen, misye ap negosye sou non m. E tandiske m pa kidnape endyen. Pandan pèp Tomazo, e pa pèp Tomazo non, pase e pa tout pèp Tomazo t pale kaka. Pandan komisè a ap pale kaka, Aryòl konn ap travay pou komisè a, komisè a pale kaka. L fache dèske m touye Aryòl. Kòm m tande l di konsa kòm Aryòl tonbe trè byento, yo ka rive sou nou anndan. Mwen menm m pa may. Si komisè a deside rive, mwen menm m pa janm annafè a lapolis. M pa konn annafè a lapolis. M pa konnen si son komisè sa l ye a, si l vle rive yo, li mèt te gen 15, 20 sekirite avè l rive. E pase mwen m pa konn kanpe devan lapolis. On komisè ka frekan, m kanpe anfas ou m di teritwa pa m non pap pile l. Men mwen menm m pa konn annafè a lapolis. Anben m tande tout tenten pandan misye rele Bob C, misye ap pale. M tande tout lè Bob C di misye non monchè ou pa ka di konsa non pran Ariel trè byento e pa ou t pran Ariel. E pa ou menm ki pran Ariel. E lamò 100 jou t pran Ariel. E anvan m touye Ariel, m fè Ariel lage endyen yo. M rele Ariol. E pandan komisè ap pale kaka Ariol te anba figi l la chak jou l pa t ka pran l. Ariol e nan bra larat douya la li te sere endyen yo. Ariol e nan bra larat douya li te sere endyen yo. E komisè a te konn sa trè byen. Ariol gen M14. Ou wè sa m di w la, emisyon an emisyon komisè a l ye. Komisè a se yon bounda mouye. A tout ti akolik ki avè l yo l pa ka jere ka sa. Mwen m etidye plan m. M fè may mwen travay. Le moman ni m pa ni m pa trèt Ariol dèske Ariol gen zam a fe non. M manje Ariol dèske Ariol fè kidnapin li, li fè konnen l ap negosye sou non m, li fè konnen l alye m, l ap negosye sou non m. Non. M manje Ariol pou frekan sa. Pase mwen baz mwen pa konn fè kidnapin. Ou wè sa m di w la? E mwen m di komisè a konsa, si l gen grenn nan bouda l, kòm m tande l ap pale kaka. L ap pale kaka a Bob C. Pandan Bob C menm ap konvenk li, Bob C ap di non. Sa, lanmò 100 jou pa isit, lanmò 100 jou pa isit la. Mwen m ki fè moun lakay mwen. Moun lakay mwen grenn ki pou trèt trèt. Mwen bò lakay mwen, m son otorite pou zòt, pou pèp bò lakay mwen. Pase mwen m pa ba yo doulè. Lajan m nan m vòlè nan lari a, m boule l avè yo. Kòm tande komisè a pale tenten, si komisè a li menm gen brenn, le moman Ariel t ap travay pou li, e pou l pase lòt lapolis yo dèyè l vin afwonte m anndan. Pou m wè si yo ka tounen. Pase kòm tande l di konsa pa gen kote, pa gen kote li pa antre. Non, lapolis pa gen kote l pa antre, otorite pa gen kote l pa antre. Men mwen m ka di komisè a konsa w wè teritwa pa m lan, si e ti komin chèf ou yo sèlman, m ba w pren an, m ba w pren an depi pon miray. Pase tè pa m lan se yon tè bimen depi w antre, m ta ba w pren an depi pon miray, tè pa m lan se yon tè bimen depi w te antre w t ap fout anfale tonbe anba lakay la. E majistra a konnen sa tou, paske majistra a konnen pa gen twò orijinal, paske l konnen mwen t la mò 100 jou. A wè sa m di w la? Anben, anben n ap fè mesaj sa a pase pou mwen. Pibliye l pou tout pèp la tande. N ap rete nan kesyon chèf gang lan toujou. Yon towo debake nan Jan Deni pou misye al batay kont gang Savyen an, gang Savyen an ki te fè alyans avèk nèg Anèl yo, nèg sa yo te met tèt yo ansanm pou yo fè dega nan zòn nan. Ebyen, gon towo ki debake, misye soti nan peyi Tonton Sam, towo sa a li vini pou l ranfòse nèg Jan Deni ak baraj yo pou yo batay kont gang Savyen an. Bagay yo la ta sanble pral pran yon lòt dimansyon nan Latibonit. Donk Ti Mepri debake sòti nan peyi kay Tonton Sam, egzakteman nan Miami. Misye di l pral mete lapè nan batay gang a gang lan. Misye di l pral kòmanse mete lapè nan Latibonit. Bon nan koze sa a kote lapolis ye en? Lapolis vrèman depi aprè arestasyon gang Anèl nou pa tande anyen ankò, tout monte, tout woy woy ki tap fèt nan radyo, tout bagay kouwè l ye la vrèman frèt nou pa konn sa kap pase sou dosye a e ki nivo dosye a ye, tout bagay sanse frèt nan moman pa gen anyen k pale. Viv Ayiti se yon òganizasyon sosyo-politik nan peyi Dayiti ki onore plizyè pèsonalite. Yè vandredi 16 out 16 dawout 2019 la, yo remèt chak moun yo t ap onore yon plak donè. Pèsonalite sa yo resevwa yon plak donè pa rapò avèk travay nèg yo t ap fè nan sosyete ayisyèn nan selon òganizasyon an. Pami pèsonalite sa yo nou kapab site tankou senatè Youri Latortue, misye jwenn yon plak donè kòm senatè Repiblik Dayiti k ap batay kont koripsyon, Petro Caribe dèmalòg. Genyen Liliane Pierre Paul ak Jean Mona Metellus jwenn yon plak donè kòm moun k ap fè yon bon travay nan laprès e pwomote demokrasi nan peyi Dayiti. Tèt chaje, demokrasi. E donk mwen menm sou koze sa a m kapab di demokrasi pa baze pou rete nan yon balans, pou balanse yon sèl bò. Mwen m plis wè Jean Mona ak Liliane Pierre Paul kòm 2 moun ki nan yon sans opoze, refleksyon yo toujou baze sou toya, pa egzanp tankou sou Jovenel, sou sesi, li plis sanble opozisyon mwen menm. Demokrasi sa a mwen pa fin wè l twò klè. Evalière Beauplan, misye jwenn yon plak donè kòm senatè k ap batay pou respè lalwa konstitisyon an Ayiti. Tèt chaje! Antouka, gen plizyè lòt pèsonalite ki resevwa plak onè ak merit yo. Nan kesyon sekirite, fas avèk gwo deblozay souvan ki eklate nan bwat de nwi yo, biwo sekretè deta sekirite piblik la mande pou mèt ba yo, disko yo, tout kote moun abitye al pran plezi yo pou yo fouye tout moun k ap rantre nan bwat de nwi yo e pou anpeche moun ki gen zam gen aksè. Nòt la fè konnen si yon responsab pa pliye anba egzijans sa, nenpòt ensidan ki ta rive, pwopriyetè a ap gen gwo pwoblèm e y ap trennen l devan lajistis pou l al reponn kesyon e pou sa ki wè avèk neglijans, ok. Donk mesye Ronsard St-Cyr, misye siyen nòt sa a pou kesyon sitou pou zafè dyèl ki te genyen ant yon polisye avèk yon lòt eleman. Antouka, genyen René Noël, 25 an, Avril Mackenson, 32 zan, Nazaire Junior, 29 an, se 3 non prezime bandi sa yo lapolis mete anba kòd, yo jwenn 2 zam, 4 telefòn, 2 bous, lapolis jwenn anviwon 165 410 goud sou nèg yo. Aksidan sikilasyon nan Dèlma 32 e ki pase jedi 15 out la, nan okazyon sa a genyen antouka 2 moun ki mouri e sa genyen anviwon 11 blese e se yon bilan vrèman pwovizwa piske gen moun ki t al lopital donk kapab genyen tou ki mouri toujou. Antouka sa pase nan 7 è di swa konsa nan enpas Remi Dèlma 32 jedi 15 out 2019 la. Se te yon machin Nissan Pathfinder, donk fren yo, misye, machin nan pèdi fren, li pase pran plizyè moun ki te vrèman ap asiste yon match foutbòl katye, selon enfòmasyon ke nou jwenn. Konsiltan nasyonal de lòganizasyon Stop Aksidan, Doktè Garnel Michel, donk misye di 2 moun ki mouri yo, yo te mouri sou le chan, yo pa menm gentan al lopital e blese yo te ale mennen yo nan an ijans nan lopital Inivèsite Lapè Dèlma 33. Antouka, se vrèman tris, vire tounen moun ap mouri nan aksidan an Ayiti. Se tout enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou. Deja m ap di tout moun babay e pa bliye kite yon kòmantè sou tout enfo sa yo nou sot ba ou a. Kòmante, pataje sitou sou Facebook tout kote yon fason pou kapab fè chanèl la rive 200 000 abone ok. Babay tout moun randevou a la pwochèn pou yon lòt news.